premye fwa ke nou vini sou channel sa, pa bliye subscribe epi kite comment pou mwen below, all that extra stuff, right? So jodi a n ap fè yon unboxing video ke m te achte yon bagay m te wè sou nan Marshall, honestly. Epi men ni, sa se eye pencil la, kreyon pou zye w. Epi brand nan se Morphe ansanm avèk tifi sa ki rele Naï. Se pa manti m ap pwononse non li mal, but non li se Naï. Li se yon Instagram influencer ki rete nan Etazini. Epi li te partner ansanm avèk Morphe, epi li kreye sa. So jodi a nou pral, mwen te achte li pou m montre nou kijan li ye. So nou pral ouvri li pou m ka montre nou ki sòt de pwodui li ye. So lè w ouvri li, men ni, li gen 6 diferan koulè nan bwat lan. An nou kòmanse. So lè w tire yo, men kijan yo ye. Epi sa, se pa vrèman pencil ke w ap itilize toutan akoz de koulè, nou wè koulè vrèman gwo koulè. Nou pral kòmanse, m ap fè yon swatch pou montre nou kijan pwodui a ye, si l pigmented, you know, tout bagay sa yo. So, premye koulè a nou genyen an, sa rele Pumpkin Spice. So, m ap gade non an ekri nan dèyè bwat lan, se sa k m ap gade anba pou m ka di nou non yo. Men kijan l ye. Packaging nan vrèman bèl. M pral fè yon swatch pou montre nou kijan l ye. Nou wè sa? Sa vrèman bèl, pa vre? Sa se yon koulè mawon. M pa konn kisa nou rele, si nou konn koulè sa. Sa se yon koulè mawon, yon ti jan mawon. Men kijan l ye. Mwen renmen koulè sa tou. Epi dezyèm koulè nou pral fè se sa. Koulè sa ki rele Tequila Sunrise. Yon ti jan orange. M pral montre nou kijan li ye. Mwen vrèman renmen koulè sa. So, de twazyèm koulè nou pral fè a, se sa. Koulè sa rele Pitaya Pink. Sa se yon woz, yon koulè woz li ye tou. Men kijan li ye, m pral montre nou koulè a. Sa nou panse de twazyèm nan? Mwen vrèman renmen twazyèm koulè a. Epi tou, di m nan comment lan kiyès ladan yo ki nou plis renmen ke lòt, kiyès ladan yo ke nou pa vrèman renmen. Di m kiyès sa nou vle di m. Katriyèm koulè a se sa. Sa se tankou yon woz li ye tou, yon pink. But sa rele Unicorn Floss. Nou ka wè non an anlè a. Ok. M pral montre nou koulè sa. M mete l la. M pa konn si nou ka wè koulè yo. Mwen renmen koulè sa tou. Yon ti jan woz, but si gen pou chwazi ant woz sa avèk woz, kiyès sa nou plis renmen? Mwen pi pito pink sa. Mwen renmen toulède, but mwen pi pito sa. Ok, senkyèm koulè a se yon tankou li bo, li vle di ke li woz, but sanble se yon mov li ye, purple. Mwen te non koulè sa rele Lavender Haze. Se tankou yon mov li ye. Li pral fè l tou prè sa. Ok, sa se senkyèm koulè a. Nou wè ki koulè li ye, se tankou yon mov li ye, purple. Dènye koulè nou pral fè a se jòn sa. Non sa rele Tiger Eyes. Men kijan li ye. M pral montre nou kijan koulè sa ye. Nou wè sa, koulè sa vrèman bèl. Vrèman bèl koulè. Mwen vrèman renmen jòn sa. Di mwen kiyès ladan yo ki favorite nou. Si nou gen youn ladan yo ki favorite nou. Si nou pa renmen koulè yo tou, di mwen nan comment lan. Si nou ta vle wè yon videyo ke mwen itilize yo tou, oubyen di m kisa m santi lè m fin itilize yo a, di m nan comment lan. Epi m ap wè nou nan yon lòt videyo, nan yon lòt fwa. Bye!